Mwen se Lafleur Bertrand, Hans Deno. Sou zafè jenjanm nan, nou ka di w sa byen. Se ke jenjanm nan, pou w reyalize li, ou ka kase jenjanm nan. Ou kase l, ou ka kase l konsa dabò. Konprann? Kase l konsa. Konprann? Chak sa yo, se va yon pye jenjanm. Konprann? Epi, ou plante l nan tè a. Lè w fin plante li, epi li gen pou l pouse depi, bon, ou ta plante l apati de sitou mwa mas, avril, me, l ap ka ba w yon mwa, yon mwa edmi l pouse. Apati de lè l fin pouse, epi ou sakle li. Jenjanm sa a, de 1 an, epi li tou pare. Lè li pare, jenjanm nan tèlman enpòtan pou kò a tou. Jenjanm nan, ou mete li, ou fè te jenjanm avè l, se toutafè nòmal. Li bon pou kò w, paske li chofe anndan w, li bon pou kò w. Paske anndan bezwen cho tou. E menm jan ou wè kò a konn bezwen ti lè solèy le maten, epi tou anndan bezwen ti cho tou. Konsa tou, ou fè te avèk li. Tou, li fè epis tou. Lè w konpoze yon jenjanm pou fè yon epis, jenjanm, epi safran, epi gwo ten, sa vin rann ke yon magi natirèl. Epi tou, jenjanm nan, ou menm mete l nan sòs pwa tou, ou mete l nan tout sa w ap fè kòm manje, epi ki bon pou kò a vrèman. Èske sa se nòmal? De tout menm, e sitou yon zafè fredi. Moun konn pran fredi pa tou lè mwayen. Paske fredi se pa yon bagay ou ka pran pa yon sèl bagay. Fredi a, ou ka wete yon bagay lan pye w la epi ou met pye w atè epi fredi a te sou ou. Ou ka eseye pa tou lè mwayen, gen de moun ki konn mete nan glas, glas souvan souvan, yo konn vin rann ke yon fredi gen dwa vin penetre yo. Jenjanm nan, apati de lè ou itilize jenjanm nan, jenjanm nan vin chofe kò a, li vin sanse rejte fredi sa a. Ou konprann? Paske lè w bwè jenjanm nan, li konn fè w swe. Ou konprann? Li fè w swe, jete anpil swè, epi fredi sa a deja disparèt. Ou konprann? Alò, nan sans sa a, pou mwen, jenjanm nan se youn nan gwo, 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 gwo enpòtan pou kò moun dabò. Safran tou, li enpòtan, kote ke se de bagay natirèl ke ou gen kòm bagay, kòm pwodui lokal, kòmsi ki bon pou ou tou. Ou itilize li, epi avèk jenjanm nan, avèk te gwo ten an, epi sa fòme yon magi natirèl, epi ki bon pou kò a tou, paske lè w itilize bagay natirèl sa yo, yo vrèman bon pou kò w. Se lè w ap non sèlman itilize bagay chimik yo, yo gen dwa ap detwi lavi w tou. Nou pral montre w kòman ka plante jenjanm nan. Konprann? Epi pou plante jenjanm nan, w ap fouye yon twou ki enpe, nan de long, longè, longè sa konsa, epi pou ke ou mete jenjanm nan nan tè a, men li gen bòl pou plante l, li gen bòl. Ou pa lage l nan tè a nenpòt ki jan, ou gen bòl pou plante l, pou l ka pouse pi byen. Epi lè l pouse, epi ou sakle li apati de yon mwa edmi, 2 mwa ou sakle li, epi pou jenjanm nan pouse, epi l fè gwo pye, epi l pyete, li pyete, pyete rapid, rapid, epi l fè gwo pat jenjanm, epi pou l avanse byen. Men gwosè w ka plante yon pat jenjanm, ou konprann? E depi tè a nòmal, ti pat sa w plante l la, epi dè ke l pouse, e tank l ap pouse, e tank l ap kontinye gwosi, epi pat la ap lonje, epi l ap fè gwo pat, epi l moute tè, rapid li moute tè. E si w al nan jaden sa a, pye w ka frape nan pat jenjanm nan tèlman l moute, moute tè. Jenjanm nan dirèkteman, lè w plante jenjanm nan, pa egzanp, si w plante jenjanm nan disi de mwa mas, li ka fè w mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, epi oktòb, novanm, jenjanm gentan anfòm. Wi, gentan anfòm. Men tou, si w bezwen l plis donnen, ou ka kite l fè 18 mwa nan tè. 18 mwa, kidonk yon mwa edmi, 1 an edmi, epi li deja anfòm. Bon, jenjanm nan, ou plis itilize tè wouj avèk li paske yo konn di lè jenjanm tè nwa al nan mache, li pa tèlman vandab. Men tè wouj la, yo plis renmen l. Men tandike tout tè fè jenjanm. Tout tè fè jenjanm paske jenjanm nan se yon pwodui natirèl ki pa gen pwoblèm a okenn tè. W ap plante jenjanm nan, ou kase l ti pat piti konsa. Konprann? Konprann? Kase l ti pat piti konsa, w plante l paske ou pa plante l gwo, gwo pat, plante l ti pat piti konsa. Konprann? E pou plante jenjanm nan tou, li gen bò pou plante l paske bon, menm bò ki te sou nan tè a, ki te sou anlè nan tè a ane pase lè w te fouye l la, se menm bò sa tou pou plante l toujou paske si w plante l fas ba, li p ap bon. L ap pouse wi, men li p ap vrèman nòmal. Men si w plante l fas anlè, menm bò l te ye a, l ap pi bon. Konprann? Pa egzanp, sa se, konprann, ou fouye twou a konsa, epi ou mete l nan twou a. Konprann? Fas anlè, jan l te ye nan tè a, jan w te pran l nan tè a, epi nan la ou kouvri l. Konprann? Ou mete tè sou li, ou kouvri l. Ok, ou kontinye plante. Ou ka plante nan espas li la konsa. Si yon pye la, ou ka mete yon lòt pye la konsa ankò la. Konprann? Ou wè se toujou menm bò a toujou, ou chache bò, sitou kote pye a anlè deja, epi ou mete l anlè toujou. Konprann? Epi, ou mete l nan tè a. Ok? Ou kontinye plante toujou. Men lè n ap fè yo, nou fè yo avèk gwo pikwa, yon sèl kout pikwa fè ou fouye twou a. Konprann? Epi pou avanse. Ok? Ok. E sou toujou, se toujou jenjanm nan toujou. Wi, non, non sèlman te kanpe, ou chèche bò k te anlè a. Se avèk bò ou kontinye mache. Konprann? Bò k te anlè a, avè l ou plante l pou l ka leve nòmal. Konprann? Ok? Menm pou safran tou, ou fè menm travay la tou. Safran, ou fouye twou a menm jan, epi ou plante safran. Epi, safran gen pou l pouse, epi sakle li, epi fè pyès, nan ti tan l fè pyès. Konprann? Fè pyès. Konprann? Jenjanm sa la, wi, ok, mete sou li. Jenjanm sa la, w ap wè, apati lè jenjanm sa leve la, ou sakle li, w ap wè, w ap jwenn kote ke twa pyès sa ou plante sa la, li ka vin kole ansanm la. Konprann? Twa pyès la ka vin kole ansanm, epi lè w parèt la, se douko l ba w, ba w douko, konprann? Se zouk atè a la. Konprann? Se konsa jenjanm nan li fonksyone. Epi tou, se yon bagay lontan ki te vann anpil, anpil, anpil. Men kounye a, m pa konn sa ki pase, kounye a la m wè volim vin desann, m pa konnen si jan peyi a vini. Konprann? Men se yon bagay ki te vann anpil lontan. Anpil kòb. Konprann? E l bon pou kò a tou, paske si moun ta vle konnen, se yon bagay ki tèlman bon pou kò, nou ta sipoze itilize l chak jou. Pou tout sa w ap fè. Konprann? Wi. Jenjanm nan tèlman enpòtan pou tout sa w ap fè. Mwen menm, dabò mwen, m se youn nan moun ki, m fè pati la mizik tou, ou konprann, m konpoze mizik, epi tou, m jwe gita mwen enpe, m ta di, m pa ka di vrèman a 100%, men ki vrèman, ki plizoumwen. Se ke m byen aranje m sou sa, lè m jwe, epi m konpoze de mizik tou, ou konprann. M konpoze de mizik, epi ki ede m dezannuiye lespri m tou, ou konprann. E non sèlman m gaye l sou lèzonn, men, bon, m konpoze tou legliz pou legliz tou, m konpoze tout sòt de mizik, ou konprann, tout sòt de chan tou, ou konprann. Se nenpòt 25 an depi m fè sa, ou konprann. Fè sa, men ou konnen, peyi nou pa tèlman rann nou de posiblite nan sans sa yo, epi, bon, ou konnen, ou oblije, bagay yo pa vrèman ale byen pou ou jan ou ta dwe, ou konprann, men, si pou di ou ta jwenn kèk kanal pou ta pase, pou ta rive ateri sou sa, se t ap afè nòmal. Mwen sòti Anse Deneau. Bon, de tout menm, nou fonksyone nan faz lakilti sitou, nou fè kilti marechè, epi tou, nou plante bèjin yanm tou, epi tou, epi ou konnen, bannann elatriye. Wi, wi, jaden. Wi, jaden. E sètènman, bagay nou yo sanse gaspiye. Paske sitou a jenjanm nou yo, nou gen yo lakay nou, se yo pa vandab vrèman, ou konprann, peyi a bloke, peyi a pa, ou pa ka avanse nan peyi a, tout bagay yo se kòmsi bagay yo, peyi a dabò an dyabazon, nou pa ka konprann, donk sa k ap pase konsa, e alèd de sitiyasyon peyi a, tout bagay nou rete pa ka, yo pa ka fonksyone, bagay yo rete lakay, y ap gaspiye, men ou te fè yo pou ta transpòte yo nan kapital la, pou ta vann, pou ta ba w kòb, men yo kounya la, peyi a vin bloke, yo pa ka avanse. Bagay yo te kòmsi ou fin fè yo epi yo te gaspiye aprè sa. Zafè kanal la se gwo enpòtan pou peyi nou paske lòt bò, lòt peyi ki t ap fonksyone avèk yo epi sa se plizoumwen nòmal. M konprann sa, nou pa t wè sa pandan apati de lè nou vin wè sa la, nou remake l la epi nou menm te ta vle pou nou ta fè yon branch dlo pou nou ta pran yon branch dlo pou nou ta fonksyone tou. E peyi, lòt peyi yo te vin pa t vle, men konsa tou, avèk efò ayisyen an, ayisyen, ayisyèn nan oblije kreye mwayen kanmenm, sa m panse kounye a lan mach. E pou gade si Ayiti ta pran lòt figi. Paske kilti yo enpòtan pou peyi nou, yo enpòtan pou kò nou tou. Lè w manje legim, legim se youn nan gwo pwoteyin k ap ede kò a, ou konprann? Se legim nan, li tèlman enpòtan, kòmsi pito yon moun ta mwens nan vyann, manje plis legim. E legim nan, tout fwa se achte w ap achte li, epi sa koute w, kòmsi ta di w defisi, men si w ta kiltive lakay ou tou, se toutafè nòmal li ta ye.